Pale matant ou a, wè ni ou menm, ni matant ou. Jou n kwaze ansanm avè m sou wout mwen, nou kanpe m. Sa n pran nan men m se pa nou. Te m mande Bondye machin kraze m. Oh, machin ap kraze w, l ap kontinye kraze w ankò, Peter. Enben ok. Wè, ban m di w, wè, kontinye pale la pou wè menm si m pa fout frape menm nan. M ap frape menm nan figi w anvan. Se kwa se manzè la? Oh, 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 zanmi. Ou fin bay, fin bay vwa sa, fin. Oh, yo, ban m di w, wè men. Ou fin bay vwa sa, ou pa ranmase. Ok, ou pa bese figi. Zanmi, zanmi, ah, zanmi. Desann figi manzè men. Fò m pa pè w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Zanmi. Ou mèt di mèsi dirèk. Pa gen pwoblèm. Jan w wè m pa t pè w sou kabann nan, e konsa m pa ka pè w tou mwen menm. Fò w konn sa. Kèt. Ou mèt pale dirèk, m ap tann ou, pa gen pwoblèm. Fòk nou ta gen respè pou mwen. Etanke sitwayen. Èske sa n ap remèt la la a, nan lari a la, èske se yon reyalite li ye? Ban m di w, Jay. Koze pa pou mwen. Wi, m ka konprann. Prèv ki sa l ye? Demwazèl la se yon demwazèl m te renmen ansanm avè l. Tèlman manzè ap fè, ap mennen vye vi anba lavil m te ye. Wè sa m di w? M kite vil la, m vin andeyò. Rete m rete m wè manzè parèt, o li ansent. Kiyès li ansent pou Peter? Li ansent pou Peter. Ki sa l te ye? Li te pote non mennaj mwen. Wè sa m di w? M tande l te mennaj mwen. Paske rezon, ki jan yon moun ki mennaj ou? Ou te di l te mennaj mwen, ou pa t konn met do m atè? Tande, tande, tande. Ou pa t konn met do m atè? Talè, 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 talè. Talè, talè, zanmi. Bay li non. Ah, poze, tande, tande. Yo. Ban m ri w. Mwen malè pou ou. M koute w, si m pa t koute w, wè si m pa t koute w la menm. Se sa k ap fè pi bon. Baz mwen tande. Poukisa lè nou t ap fè bagay nou an, lè nou t ap fè antant lan, nou te chwazi nou te antant nou antre de? Si gen pwoblèm ki reprezante baz, ann chache konprann pou nou rezoud li. Oh, e 3 alèz la. Ah, menm ke m prese, il sifi ke w wè 2 minit la, m oblije ba ou li. Ou oblije, dayè se pa yon abitid m pa konn mande w li deja. Pa gen pwoblèm. E, Jeff, gon seri bagay ke m aprann, sa fè byen lontan m ap chèche w, m te bezwen w pou nou pale, men m pa janm ka jwenn chans pou m wè w, pou nou pale, pou nou pataje yo. Men, m panse jodi a se yon meyè jou pou mwen, pou m ta pale w, pou m ta eksplike w tout sa m gen pou m di w. Èske m disponib pou ou? Depi m gen bon minit la, la m disponib pou ou. Wi, ok, pa gen pwoblèm. E m ta swete w pran leswen pou tande sa m ap di w lan, e m ta swete w konprann tou. Wi. Monchè Jeff, e pa twò lontan, mwen menm avèk Fafa, nou pale. Nou pale, nou rankontre, men gen anpil bagay ke m aprann ke Fafane ap fè. Men m pa konnen ke èske w okouran de bagay sa yo oubyen w pa okouran, m twouve yo trè dwòl. Non. Ou pa gen yon ide de sa menm? Non, jiskaprezan. Si w vle ban m yon ide. Ban m yon ide. Non, m pa plase pou sa. Dayè, m panse se mennaj Fafane ou ye. Si toutfwa ke Fafane gen yon bagay l ap regle. Èske se bagay ki dwòl? Èske. Wi, enpe dwòl. E Fafane pa janm pataje anyen avèk mwen. Se ou menm antanke zanmi m, e ou konnen sa, ou menm tou gen anpil respè pou mwen, e jan m te gen anpil respè pou ou, ou an mezi pou pataje avèk mwen, pataje avèk mwen. Alèz, Skiara, pa fè m sekrè. M pa ka di w anyen de sa. Sof ke mwen panse w te konnen. Men Skiara, ou di enpe dwòl. Wi. Wi. Mwen m panse w te ka konnen, se sa k fè m te vin kote w. Si toutfwa ke Fafane ap fè yon bagay, m panse se mennaj li w ye e se yon moun ki trè chè pou li tou ke w ye, m panse li ka mete w alèz, li ka eksplike w sa. Men m pa mye plase pou m ta eksplike w sa Fafane ap fè. Ban m di w Skiara, e m pwomèt ou ke m ap kenbe sa trè trè sekrè. Non. Èske m kapab mwen menm, ok, èske mwen menm m kapab en ti pe fouye l pou m ka konnen enpe? Se vakabon l ye, se vakabon l ye. Talè, talè, zanmi m. Desann tansyon w. Tande wè. Baz, tansyon m desann nèt. Tande, tande. M di w sa deja men. Si tansyon m pa desann, m pa t ap kanpe tande sa w ap di m yo la menm non. Tande mon frè, tande mon frè. È di wè tansyon m desann men. Tande mon frè. Ey yo, e kòmsi m pa ka wè manzè anfas mwen la menm. Mwen menm m ka wè w tou, mwen menm m pa ka wè w tou non. Serye, m pa ka wè manzè menm. Talè, talè. Sa vle di yon moun ki vle pale avè m, pa pale m, pa pale m de bagay manzè. M ap pale avè w. E pa fè m, pyès moun pa fè m E si se vle nou pite nou vle pou m kite nou fè vyolans lan pito, oubyen pi devan w ap konprann ki bò pral ye. Mwen m avè w, je, je kiyès? Je pi chèch Peter. Anben wè nou pa ka tande. Je pi chèch Peter. Tande, nou pa ka tande. Wè se pa m t ap gentan bay w ata yon kout wòch lontan sa. Talè, nou pa ka tande m. Monchè Jake, m p ap koute. Ou wè si m rete menm, m ap frape men nan figi w. Wè, oh, oh! Wè? Non. Ou wè sa k fèt la? Èske ou wè sa k fèt la? Èske ou wè sa k fèt la? Bon, m di w bagay, m pa okipe w tande men. M wè dè leyè tou yo grimas nan, grimas, grimas. Dè leyè, ou wè m se nonm ki pa gen leyè? Tande. Sa m di w m pa okipe w. Sa sèlman w fè m? Yo, bat, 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 demwazèl, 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 silans. Demwazèl, ban m yon ti tan pou m ka pale ansanm avèk sitwayen an. Epi bon ti tan m pral. Se 5 mwa m pral gen la wi. Se fi w ye. 5 mwa m pral gen la. Fon ti tande sa m ap. Fon ti tande. Bon m te ka rache dan. Fon ti tande sa m pral di sitwayen an. Tande, silvouplè. Ou pa ka konsa se fi w ye. Ou pa ka soti. Ann pale. Wè mwen menm. Li konn kisa m peze. Gen plizyè lòt afè m pral regle. Li konn kisa m peze. Ann nou pale. Gen plizyè lòt afè m pral regle. Ann pale. pale. Si w gon mo w ap di m, di m paske m p ap rete. Men sa k pase zanmi. Ou di demwazèl la ke mennaj ou te ye. Se pa vre? Wi. Men sa w ap fè. Nou te gen yon antant. Oke, m ka konprann si mennaj, si dam nan di bagay se pou ou l ansent, e ou vre ke ou te konn kouche avèk li, men sa w ap fè, chache antant ansanm avèk li baz mwen. Si pitit la pa w, w ap konnen. Se gason w ye menn, mete pye w nan dlo. Si pitit la pa pou ou tou, w ap konnen. Men se pa vyolans, se pa pa vyolans pou pase, pou jan dam nan tout pa byen deja kounye a ou pral aji konsa. Men sa ou pral aji konsa, tande, tande, ou pral aji konsa, kounye a lè konsa paran p ap alèz avè w baz. Tande men sa w ap fè, men sa m ta swete pou w fè. Se sa w t ap di. M poko fini tande. Baz mwen, bagay sa yo gen zepon ladan yo, gen dan ladan yo, lè w gwòs yo piti yo. Mwen la, lè w wè chen nan lari, ou wè l ap mache konsa, lè granmoun se lè w foure zo nan kalalou se lè sa w pral konnen. Tout dan. Men sa w ap fè. Baz mwen, m ta swete w, m ta swete w baz mwen, resezi w, chache konprann mèt la pou w pa nan bouyi ansanm avèk li. Paske kisa k pase? Se yon zen fele l ye. Kisa se mwen chwazi nan tout lòt nèg ki te genyen? Anben, ou k pi dous. Ou poze yon bèl kesyon. Paske se paw li ye ki fè se ou m chwazi. Anben, se ou k pi dous. Anben, fanm nan se yon egare l ye. Poukisa m pa ba w lòt moun? Zanmi, fanm nan pa yon egare l ye non, baz. Poukisa m pa ba w lòt moun? Anben, fanm nan pa egare, baz mwen. Ou menm sèlman m ta swete w chache yon fon jan pou w ka resezi w. Chache yon lòt fason, men si se bouyay pa vyolans li pa bon pou ou ok. Se sa sèlman m ka di w, m ta evite bouyay la men. Oh, men nou pa respekte m, oh men nou pa gen respè pou mwen, oh men se yon pakèt chen nou ye, gade yon pakèt, yon pakèt chen nou ye, gade yon koze, oh se moun lari nou ye, gade yon pakèt moun lari, oh sa bagay sa ye la, gade madanm al fè wout ou, al fè wout ou, ou wè kout yon zèfè lò ye, madanm, lò ta pran bagay ou avè moun ou lò ta antant avè l, kounyè jounen jodi a goumen w ap goumen avè l, ou pa ka antant avè l pito. Nou tou sa deja. Nou te fèmen pòt. Pwochèn fwa m kwaze avè w, m ap fout kase pye w. Depi se nan sans sa w kanpe avè m, m ap fout kase pye w. Je chèch. Zanmi, zanmi, m ka konprann. Zanmi, wi m ka konprann men sèlman vle w tande. M ap tiye ni matant ou ni ou menm. Ah, zanmi, pa met vyolans, se granmoun pa lon fò tande. Ale fè wout ou, ale fè wout ou sitwayen. Ale, ale, ale. Ale, pa okipe fi a. Pa okipe l non, pa okipe fi a. Anben lè konsa lè n ap mache pran fanm tou, fò nou chaje fanm pou nou pran tou wi. Konnen gon pwovèb ki di bat chen an tann mèt li, bat chen an tann mèt li tande, epi m gen pou m kase tèt ou tou pou m pètèt de grenn je w, vakabon sal, rasta tèt sal. M ap fè w konn kiyès k rele Nia. Annik al lavil al gwòs mwen vin kache andeyò, ou genlè konnen m pa t ap jwenn ou andeyò, ebyen se mwen se ou byen jwenn byen kontan. M p ap souf, m p ap byen di l se ou menm ki ban m okenn ide. Pandansetan, m ap di w sa, ou ka toujou al kesyone l wi. M gen dwa pa di w kisa l ap fè a kòrèk, m gen dwa pa rive sou ou pou m di w men kisa w pral di l. Men ou menm ou ka pale avè l. M panse ofiramezi l ap di w, a Jeff men tèl bagay tèl jan tèl fason. E l ap tou di w ki rezon ki koz l ap fè sa l ap fè yo. E l ap ba w rezon e w ap wè. Skia, sa vrèman pote m. Paske pa bliye, ou di m gen yon bagay ki. Wi, dwòl, dwòl. Mwen menm m p ap ka di w, men m vle w pale avèk Fafane epi pou l eksplike w, pou w pale ansanm avèk li pou l soti. Paske sa l ap fè a, li ka koz li mouri tou, paske vi l an je. Apre m fin gen pwosè sa a, yo voye m vin nan bitasyon an. M vin travay. Bon, depi m piti, pa janm gen moun ki konnen sa paran m te fè. Yo pa konn sa paran m te fè. M gen dwa pastè epi m gen bitasyon. Rele Ginen yo m angaje. Rele Ginen yo m angaje. Rele Ginen yo nou delivre m. Jou m delivre nou menm ma rele. Rele Ginen m yo ale hey. Rele Ginen yo. Jeff avèk Lele k ap bay pwoblèm isi. Nèg yo pa ka fè m anyen. Wè tout sa yo di m fè m fè l. Tout bagay nan legliz la ap mache. Tout afè m ap mache nèt. Ok. Kounye a la m konnen ti vagabon yo pèdi pwosè a. M genyen l. E m pa konn kòman m kapab remèsye w. Paske sa pwouve m ke ou se yon vrè zanmi. Wi, Jeff, ou konnen Fafane se yon moun ki zanmi m lontan e m renmen l anpil kòm zanmi. M pa ta swete anyen mal rive l. Ou pa konprann sa m vle di w la, m vle w pale ansanm avèk li pou gen yon seri bagay pou yo pa gentan rive l. Pran bonè, sitou ou konnen Fafane li menm li renmen w, lè w pale avè l li tande w. Se sèl ou menm m konnen ki ka pale ak Fafane pou l tande. Dakò, e, èske a, fò m ale. Men, jan m di w la, ou konnen m oblije ale paske se yon bagay m pral chèche anba la. Ebyen oke, Jeff, pòte w byen. Fò m wè w toujou, wi. W ap wè m, paske m la. Mèsi. Ebyen oke, m la pou lòt fwa. Ou ret chita la toujou oubyen? Wi, m ap fout chita la toujou. Dakò. Oke. Kèt, la gon bagay m eseye pa ka konprann. Pou Fafane ap fè tout bagay sa yo e li te di m se pou Jeff l ap fè yo. Kòman fè Jeff pa okouran? L ap fè Jeff sekrè epi li fè m konprann ke Waw bagay sa bagay sa dwòl konsa Fafane ye la oh m sezi m ta swete l mete Jeff alèz pou l di l sa paske lap fè tout krim sa yo sou non ti gason an epi ti gason an pa okouran waw Fafane gen pwoblèm franchman son timoun ki merite lapriyè bagay sa yo tèt chaje fò m ale lakay mwen papa. Ta sanble Fafane avè ti gason an vre wi, paske m wè zanmi m nan ap pale avè ti gason an e m te wè Fafane avè l. Kilè mennaj Fafane nan sa vre? Fò m ta di matant mwen sa. Menm ke l ap retire m pou fèzè, l ap di m manti pa verite. Fò m ta di matant mwen bagay sa a wi. Avan yè m wè l anlè avè ti gason an, m wè Fafane anlè avè ti gason an, men kounya m wè l avèk demwazèl la. Bon, m oblije ale paske matant mwen ka gentan vini. Kisa yo te panse? M granmoun lakay mwen wi. M granmoun. Vini yo fè m gen batay la m gen nèt. Pa gen ti vagabon ka vin genyen m ankò. Epi tout sa m ap fè, tout afè m ap mache nèt. Tout afè m ap mache. E m kwè nan nou. M kwè nan nou. M kwè nan nou. Nèg yo pèdi batay la nèt. Tout sa m ap fè pou l mache an byen. Sa m konnen. Yo, Misye Jeff menn, poukisa w konnen m di w m bezwen w la? Wi frè, ann pale non. M konnen m disponib pou ou menn. Monchè Jeff menn, nan moman sa la menn, m pa santi m byen menm frè. Ou konn tande m pa santi m byen menm menn. Sa k pase? Sa k pa ale byen? Jeff, kòmsi m se yon moun, yo, ou wè menn, menm lakay mwen m pa ka rete, lakay mwen cho menn. Tout kò m cho, m pa santi m byen menm non frè. Peter. Ban m di w yon bagay menn. Èske sa konn rive w deja tou menn, fason w santi w la? Menm pou yon segonn. Men se dènye tan la frè, sèlman m wè menn, m pa ka konprann vi m menm menn. An pasan menn ban m di w sa k rive m menn. Dayè zanmi m ou ye frè, si gon bagay rive m ka toujou pale avè w menn pou kont ou menn. Non defwa m kouche lakay la menn. Konsa m di w m kouche lakay la menn. M wè son moun k ap kouri dèyè m menn. Konsa m di w moun ap kouri dèyè m. Kouri ap kouri, m ap kouri, m ap rele anmwe, m ap rele anmwe. Epi, yo, kiyès moun m ap rele pou vin sove m? Mia menn. Non, e pa yon bon rèv non baz. Mwen di w se sa menm. Nia, ou pa panse koulè a Nia menm? Mwen menm menm. Kilè se Nia w ap rele nan dòmi? Yo, jan moun pale m de Nia moun nan gate sanm wi menn. Epi menn, yo pou mwen yon malè pral rive m se Nia m ap rele menn. Monchè, mwen menm analiz pa m. Analiz pa m baz, jan ke m t ap di w anba pye kokoye ton Jan an. M te di w konsa ke si m nan plas ou, m chache chita avèk Nia pou m konnen 1, èske se pitit pa m, èske se pa pitit pa m. Paske depi se pitit pa w papa, li ap leve pa atè pou w ap pran wi. Li ap fè anyen pou w ap pran, madichon. Monchè, monchè, monchè Jeff, genlè m kòmanse santi m gon presantiman menn. Paske m pa santi m byen menn, m cho menn. W ap kouri pou. Mwen menm ke m pa gen pwoblèm non menn, m te gen dwa ap fè yon vye rèv. Pandansetan ke m ap fè vye rèv la menn epi m leve, depi m leve a menn m tou santi m pa byen menn. Sa w panse menn? Si w pa ka pale a Nia menn, si w wè matant li a, ou pale a matant li a menn. Papa, m vin la pou m pale ansanm avè w. M santi m pa kapab ankò. Tout moun ap gade m mal. Pou yo wè mwen menm, menm moun lakay mwen vle abandone m. M pa kapab ankò, papa. M vle renonse ansanm avèk tout krim sa yo m ap fè a. Ban m yon chans pou m viv. Fafane! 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 M pa pale w de sa. M pale de sa avè w deja wi. Non de moun mele m konnen ni. Ok! Men kisa pou m fè? Twòp krim m fè mezanmi, twòp krim. Ban m chans. M poko fin bwè san. Epi m fini wi sa m di a e mwen k mèt ou. Mezanmi krim sa yo twòp. M pa ka chita ap tiye moun konsa. Poukisa m pa ka. chwazi yon lòt bagay pou m fè. Fafane, nou poko fin bwè san. Ok! Ban m yon chans! Jeff, matant Nia min. Sa k pase? Ah monchè men Nia, Nia deja pa m ye, premye ke ou te di m se Nia min. Yo, m te tèlman manke fi sa dega min. Ah, Peter? Ah, monchè. Manke dega? Oh, alepòk min, yo min, dam nan vini kwaze avè m sou wout mwen min, menm pwomèt mwen lanmò min, yo, m te pale avè manzè dwòl min. A vle di m pa wè mwen ki pral desann figi m. Non monchè, e menm si m ta pral devan dam sa li pap janm kwè m. E pa gen anyen m pral di l pou l tande m non men. Ebyen se sa k di a la wi baz, ou bouche tout tout tou yo nèt, ou bouche yo wi menn. Men bon m di w tout tou menn. Yo Jeff èske w kwè se moun yo ki te ka gen panse pou. Bon m pa di sa non, m se rèv, jan w di m rèv la. Se analiz n ap fè jiskaprezan. E ou di w dòmi, ou wè moun ap kouri kiyès w ap se non se Nia menm. Nia, sove m Nia, sove m Nia men sa sa vle di menn. Yo, epi tou depi m fin leve nan maten an tou baz, m pa gason ankò non men. Oh Jeff, manyen kò m vre men, m cho la men. Kòmsi se yon dife k sou mwen wi. Oh piten sa w ap bay la menn. Epi baz, met kòb nan pòch ou menn, nan pòch pa fè wout ou menn. Pa enpòtan menn, se pa fè wout gason menn. Baz, sa m ka pran sa, men afè pou di m pou m tcheke matant Nia men, li pa fasil men. Paske manzè, manzè pa, yo, fanm sa p ap resevwa m bò lakay li menm pou yon segond men. M te di manzè twòp koze. Pa bliye se mwen ki mete w la, ok! Pa bliye se mwen ki mete w la! Men tout moun ap abandone m. M te deja fè krim pou ou deja. Ou pa mete gen lajan papa l. Mwen k met ou. M pa nan plas ou la non baz, mwen dyare dyare pran mwen menm. Paske m konn sa w ap pran la. Jeff m pap ka rete non menn. M konn sa w ap pran menn. M ap tcheke lopital, m ap tcheke lopital men finalman. Pou mwen sa k ap fè menm. Si pa gen kòb omwen na kontribye ansanm pou wè sa k ap fèt. Enben ok menn. Alèz menm. Hey! Se sa m t ap di Peter a la ka eseye konprann nan menm. M di nèg la, omwen, eseye chita avèk demwazèl la pou konnen èske se pitit pa w. Si pa pitit pa w, wa deside. Si se pitit pa w tou pran responsablite w. No, li pa tande, li pa wè menn. Se pa kèk vye diskisyon n ap fè menn. O wi, èske m ap ede l gade l tout bagay. Kounya men ni. Ti cheri, silvouplè m pale w. Salut. M pa konn si m deranje w non. Pa vrèman. Paske ou te sou wout ou. Non, sa pa yon pwoblèm. Se pa dat m kanpe la non, e moun m ap siveye la. Yon bagay m gen anndan rajè a la, m pa konn si sa ap deranje w, si w ka ede m al jwenn silvouplè. Ki jan de bagay konsa cheri? Se pa anpil non, sa ki gon bagay bannann ladan li, li lou m pa jwenn moun ede m. Se sa k fè m kanpe la pou m wè si nou ka konn. Gèlè se Bondye ki mennen m, m pa konn si papa. Bon, sa pa tèlman deranje m men m kwè m ap ka rann ou sèvis la kanmenm, li pa lwen? Non, se pa lwen, anndan la wi, anndan raje ban m. Enben ok. M ap men m p ap tèlman rete non. Non, pa rete, sa nou pran epi ede m mete l deyò a sèlman. Men pa gen pwoblèm, m ale. Ou wè fasil wi. M ka pran devan oubyen w ap pran devan? Ok. Lapriyè va ba ou repo lapriyè chanje tout bagay lè moman yo sanble two nwa pa bliye pa bliye priye o Jezi pa m nan. Senyè m nan, moman yo vrèman difisil wi, moman yo vrèman nwa wi, moman yo vrèman douloure wi, m nan moman de tibilans wi Senyè, m pa kapab ankò non Jezi. O Jezi m nan di yon mo non. Jezi! Bondye si bon? M la wi. O Jezi m nan. Ou menm ki konn pale, pale. M swaf tande w papa. Sa k pase Jesi bon zanmi m? Manman! Yè swa m ap dòmi, m santi gon vwa ki di m pou m al bay levanjil la. Men, se nan zòn anba a. Kiyès pou m al bay li? Christy. Christy wi. Wi. Antouka, depi se Bondye k voye l, m pa gen pwoblèm. Misye poko rive toujou? Ou prèske rive.